Bon, jodi a nou vin pale yon pwen ki trè enpòtan pou tout moun, swa ki nan pwogram nou la ou di mwens nan pwogram OIM, Regroupman Familyal OIM, ou di mwens pwogram dirèkteman anbasad Brezil la an Ayiti. Se ke se de sa nou pral pale nan videyo sa ki se yon pwen ki trè enpòtan. OIM pale e OIM bay tout detay e kisa k kapab pase pou moman la pa rapò avèk anbasad la, kisa ki pwoblèm ki genyen. Nan videyo sa, kit ou te bezwen viza imanitè, nou pral bay enfòmasyon sou viza imanitè, kisa OIM di de viza imanitè. E ou menm ki nan pwogram Lula, swa yo gentan voye imèl ba ou deja, epi ou poko al depoze, ou poko ka jwenn posibilite pou al depoze, OIM pale de sa. E ou menm ki te gen randevou nan OIM, e w ale ou jwenn yo fèmen, ou di mwen dat sa pèdi, se ke OIM pale de sa. Nou pral bay tout enfòmasyon sa yo nan videyo sa mentnan. Si ou menm ou deja renmen videyo, renmen tit videyo a, ou kapab pataje li, kite yon like, epi kite yon kòmantè jis pou di nou kisa ke ou ta vle nou amelyore nan videyo a. Premyeman, OIM fè konnen pou tout moun ki gen yon randevou, swa ki pèdi, epi dat sa yo pa rive depoze, yo pa rive depoze dirèkteman nan dat sa ke yo te gen randevou sa. OIM fè konnen ke trè byento y ap bay yon dat pou yo te kapab fè moun sa yo vin depoze trankil. Ou menm ki te gen yon randevou ki pèdi, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen gen okenn pwoblèm, se ke OIM deja pale avè nou, li di ke tout moun ki te gen yon dat ke yo ta pral depoze epi dat sa pase, pa gen pwoblèm ditou, e jis y ap ba w yon nouvo dat jis pou te ka al depoze trankil. Kisa OIM di de viza regwoupman, viza imanitè, reyèlman? E OIM fè konnen ke pa rapò avèk pwoblèm peyi a, ke yo ta sipoze gentan bay randevou imanitè deja, men pa rapò avèk pwoblèm peyi a, ke jan sitiyasyon an ye, sa rann ke yo pa t bay viza imanitè a. Men pa kont, ke imedyatman ke tout bagay yo amelyore, ke y ap bay yon nouvo dat ke yo pral bay randevou imanitè. Sèlman moun ki te gentan jwenn konfimasyon, ou konnen gen kèlke gen moun ki te jwenn konfimasyon, moun sa y ap kontinye fè y al depoze lè sa, lè tout bagay sou kontwòl. Premyeman, OIM fè konnen ke anbasad Brezil la, mentnan la, li pa bay viza. Paske, pa rapò avèk pwoblèm peyi a, anbasad la fèmen, e gen kèlke materyèl ki ta sipoze soti Brezil pou y ale Ayiti, yo pa kab ale paske èpòt la fèmen. Sa rann ke anbasad Brezil la la mentnan, li pa bay viza. Ou menm ki te gen yon viza pou te pran nan OIM, si ke OIM fè konnen ke l ap kontinye rele moun, imedyatman jwenn yon espas lib, y ap rele moun vin pran viza. Men se viza ki te deja nan men yo. Men si e moun ki fèk depoze, e viza potko gentan, bay, anbasad la potko gentan ba l paspò sa yo ak tout viza sou yo, se ke mentnan, anbasad la pa enprime viza pou mentnan. Paske gen kèlke materyèl ki t ap soti Brezil pou ale Ayiti, anbasad Brezil la an Ayiti. Men, pa rapò avèk ayewopò a ki fèmen, sa rann ke materyèl sa yo pa ka rive Ayiti. Bon, se sa k fè tou, OIM ap fè nou konnen ke mentnan, anbasad la an Ayiti fèmen, men pa kont, sa ke l te genyen nan men l yo, viza l te gen nan men l yo, imedyatman jwenn yon posibilite, l ap antre an kontak avèk moun yo, pou nou kite telefòn nou prè, jis l ap antre an kontak avèk nou, jis pou nou te ka vin chache viza. Bon, e videyo sa ki gen anpil moun ki te ban nou fè pwogram regwoupman familyal dirèkteman anbasad Brezil la, daprè ke sa OIM di, mentnan, nou vin fè yon ti rapèl pou moun sa yo pou nou fè konnen ke mentnan pa presipite al peye viza yo mentnan. Se mwen ki deside pou m di yo pa peye viza. Se ke se pa yon nòt ki soti ki di yo pa peye viza paske dosye a pa bon ankò. Pou moun ki te gentan fè l deja, se byen. Men moun ki potko peye viza, pa presipite al peye viza mentnan, pa kouri al peye viza, paske, puiske anbasad la pa enprime viza, ke gen kèlke materyèl ki ta sipoze soti Brezil pou al jwenn Ayiti, sa rann ke tout viza sa yo vin ap pran tan. Tout viza sa yo pral pran tan puiske pa gen, yo pa enprime viza, materyèl ki ta sipoze soti Brezil pa ale, sa rann ke anbasad la fèmen. Si n ap kouri al peye viza la, petèt nou pa konn kijan sa ap ye pi devan. Se sa k fè m di, kontinye pa peye viza yo, mezanmi, paske nou pa konn kijan sa ap ye mentnan. Nou pa konn kijan sa ap ye mentnan la pa rapò avèk difikilte sa ki genyen nan peyi a. E anbasad la fèmen, li pa enprime viza. E gen kèlke materyèl ki ta sipoze soti Brezil pou ale Ayiti, yo pa ka rive Ayiti. Sa rann ke e tout moun ki nan pwogram Lula, tout moun ki nan pwogram OIM nan, tout moun sa yo, yo sipoze lè bagay sa vin nan kòrèk, yo sipoze jwenn viza. Ou menm ki vin fè yon lòt pwogram mentnan, dirèkteman anbasad la, sa kapab pran yon ti tan. Sa kapab pran yon ti tan pa rapò avèk difikilte ke OIM fè konnen k ap pase anbasad la an Ayiti ki rann ke anbasad la fèmen. OIM kite yon note byen pou tout moun osi. Li di pa pa bay okenn moun, pa okipe okenn moun k ap di nou pou nou bay yon kòb pou yo fè dosye nou an mache pi rapid. Paske, OIM di l ap rive sou tout moun, men gen anpil difikilte la, pou sou moun li ka rive yo pou l ba yo dat pou yo al depoze swa nan mwad avril ou di mwens nan mwa me, l ap kontinye pou l wè si la kapab bay konfimasyon sa yo. Men, pa okipe ankenn moun k ap di nou ba li tan kòb pou OIM te ka rele yo pi rapid paske OIM pa ofri sèvis sa. Bon, e note byen sa se mwen k ap bay ti enfòmasyon sa anplis. Ou menm ki te ban nou fè regwoupman familyal dirèkteman anbasad Brezil la ke nou te gentan fè sa pou ou, se byen. Men ou menm ki te an kou ki pou nou te fè sa pou ou mentnan, e n ap di w ke fon ti tann. Paske bagay la konplike Ayiti jis pou pa al peye yon lajan la, epi pou al nan chita tann. E sa k fè tout moun sa ke ki fèk, ki te an kou, yo te ban m fè pwogram regwoupman familyal dirèkteman anbasad Brezil la, mwen antre yo nan OIM, si an ka e ta vin gon pwoblèm pi devan, sa ta vin pral pran tan. Paske yo ba yo, yo bay fè dosye sa, se pou pi rapid. Mentnan, piske pou Ayiti gen pwoblèm e moun yo pa enprime viza, epi gen kèlke materyèl ki ta sipoze al Ayiti, yo pa ale, ebyen, sa rann ke m pote nòt sa pou m di nou ke pa presipite peye viza yo. Pwogram sa se yon pwogram ki ta sipoze pi rapid, men piske gen tout pwoblèm sa yo, sa rann ke l kapab vin difisil pi devan. Paske OIM gen anpil viza pou l renmèt, pwogram nou la gen anpil viza pou l renmèt, plis ou menm ki pral fè pwogram sa kounye a ki te pi rapid la, jis gen pwoblèm sa, nou konnen lè ke yo vin ouvri, lè ke yo vin jwenn tout materyèl yo nòmal, l ap toujou pran tan. E sa k fè m di nou, pa peye viza mentnan. E kèlkeswa moun ki te ban m fè pwogram sa pou ou, te gentan fè l deja, se byen. Men si ke nou potko fè l pou ou, ou potko peye viza, nou t ap tann ou peye viza, ou kapab fè yon ti tann, nou menm n ap antre w dirèkteman nan OIM, jis sa ki vini avan pou nou gentan fè l pou ou, paske si w al peye viza la mentnan, epi bagay la ap pran ti tan, lè sa, li kapab pa bon pou ou. E sa k fè m di nou pa peye viza, jis m ap antre nou dirèkteman nan OIM. Dirèkteman nan OIM mentnan, jis pou lè sa reprann, jis pou nou te ka retounen avèk demann sa yo. Mentnan, piske anbasad la gen pwoblèm, li fèmen, demann sa yo mwen menm m wè li pa nòmal pou nou fè l. Poukisa m di l pa nòmal pou nou fè l? Paske se li ki te pi rapid, piske anbasad la fèmen, wè pa wè l ap pran plis tan ke l ta sipoze pran. E gen anpil moun k ap di nou Max, poukisa w pa fè videyo souvan? Paske nou toujou wè ou pa fè videyo souvan. Bon, nan reyalite a, kisa k fè nou pa fè videyo souvan? Nou pa plis bezwen fè videyo chak jou pou nou fè views. Reyèlman, nou sipoze pote yon enfòmasyon pou nou konnen nou pral fè yon videyo, nou bay yon enfòmasyon ke tout pèp la t ap bezwen. Nou pa vini nou di, ah, jodi a nou fè videyo sou sa, demen si Dye nou fè videyo sou sa, san ke nou pa konn sa n ap di a, e anplis toujou, nou pa konnen ki enpak l ap fè sou moun nan si n ap chita fè vye videyo, fè vye videyo. E sa k fè nou pa eseye fè sa, nou eseye chache enfòmasyon jis pou nou fè videyo. Dakò? Degoutan.